Oh, ki moun sa? M pa konn manje sa. Yes. Oh. Hello, bonsoir. Eskize m wi. E ban m di w, m vin kot CJ la, m pa, misye di m li t ap lakay li vè 7 è la, mwen m vini. CJ te la vrèman vre wi, men li apèn sòti la. M pa konn si w wè ka pa gentan wè l deyò a, li apèn gen yon 10 minit depi l sòti la. Oh, epi misye di m l ap la pou m vin tcheke l wi. Li te la vrèman vre wi, li jis sòti, so ou vle ret tann li oubyen? Men se yon chanm li di m ke pou m te vin gade. Oh, li pa la non, petèt lè l tounen, ou ka tounen vin kote l. Oh, si w vle m ap, w ap tann li anndan. Men kòm ou di w prese, ou ka tounen vin kote l. Non, y ap prese m, gon bagay m al fè. M panse m ap vini demen si Dye vle. Ok, pa gen pwoblèm, m ap di l sa lè l vini, ok. Men ok, mèsi anpil. Ok. Mèsi anpil. Ok, pase. Se te yon reyèl plezi, cheri. Bye bye. Bye. Hey, hey, nan ki m pran la? Piga, jan m pa ka wè moun sa yo, piga nonm ki rele Sidja a pran pou madivin, yon vye madivin.